Nou ka wè, nou devan dezyèm sit la, jan m te pwomèt nou, m te pwomèt nou ke nou al yon lòt kote, sa se yon episode ki espesyal, nou konn fè yon kote, men nou poko janm fè de kote nan menm episode la, so m byen kontan ke nou gen chans pou nou vrèman fè yon ekspoze de doub fwa sa nou konn fè yo. Jan w wè la, li pa, nou ka wè li gen kèlke detay ki toujou ap an konstriksyon, m ka di nou di li 80% la, men sa osi enpòtan pou wè, paske ou ka wè ke kò, si w te ap apwoche moun sa yo, Ingrossera, pou fè travay ou, ou deja ka wè ke yo genyen de kijan yo mete pwojè yo sou pye, kijan yo mete e ki pwosès yo ka genyen pou asire ke e sa w ap jwenn nan w ap satisfè. Èske w konprann? E, an nou ale, m pa pale anpil. An nou, ban m moutre w kisa ki anndan, kisa ki la. E pa nou la vrèman. Ok, vin non. E aprè m ap wè, menm anvan w antre, pòt sa menm, pòt sa solid, menm jan tankou anvan. PNH avèk tout lame, avèk tout lame ayisyen te ka eseye rantre nan bagay sa, li pa posib. La ka gen yon bon espas. Oh, e pa, osinon. Yeah. Bon, men, bon bagay. La, osinon, la, ankò. Apre la, kisa? La, se salon an. Salon an, ok. Avèk yon panèl 3D. Wi, sa vrèman enteresan. Sa se yon panèl 3D an bwa. Vrèman enteresan, wi. Donk, se premye fwa vrèman ke nou fè sa. Ayiti. Non, sa, epi nou gen fenèt yo. Wi, wi. Gen fenèt kòm lòt bò yo, ou pa gen Egzakteman. Avèk sa, li menm, li diferan, li gen screen. Ah, ou gen til. Sa, m se yon moun, yon ti til trè enpòtan pou mwen, wi. Egzakteman, pou Konprann? Paske mwen renmen, mwen renmen, mwen pa mòde w menm. Vwala, mwen renmen van, but m rayi marengwen yo. Se sa, enteresan anpil, wi. Ok, yes, yes. Sa li inoksidab. Wi, wi, wi. Egzakteman, li ka pran, li ka, li vrèman bon. Wi, vrèman enteresan. An nou mache toujou. La nou gen silik, nou gen plafon yo. Wi, wi, vrèman enteresan. And then sa se, m ka di salon gwo a, kitchen nan tou, ke te gen la yon ti tab kabann, Egzakteman. Imajine. And then, la se yon kote ki vrèman sant, paske ou gen pou desann tou, lòt chanm yo pa anba, and then ou gen sa. Master bedroom. Wi, vwala. And then. Li gen kwizin de tou lè, li gen kwizin chod lan. Ok. E ou wè, fou a avèk tout, voye tout sant yo deyò, ankò gran fenèt avèk til ankò, trè enpòtan. And then frijidè a, frijidè a pa isi, vrèman bon. Sa, kisa yo rele sa? Kwizin de tous les jours. Wi, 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 kwizin de tous les jours. Wi, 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 vwala. Wi, konsa, vrèman, manje a kapab fèt, kounye a guest ou ka ap enjoy san twòp sant bagay sa yo. Egzakteman. Sa la, kote nou ye la, sa se sal de, kisa sal? Sa se family room. Family room nan, vwala, family room nan. Ou ka imajine timoun yo ka la, espas yo. And then, ou gen de chanm. Ou gen de chanm. Youn akote lòt, ou gen yon closet ki vrèman, se yon closet. Sa te ka yon family room. I mean, yon master bedroom, men ou gen tout espas sa, ak yon twalèt ki nòmal osi. Fini la, ou ka wè sa se espas balkon an. A byento, yo pral, wè, a byento m panse nou ap gen, vwala, ranp, yo rele sa ranp. E la, y ap vini konsa, ou ka kanpe. Konsa, le maten, just enjoy tout view a, tout espas, tout Ayiti ki se pou ou a. Sa se yon batay pou ou. Ou konnen kounye a la, ou gen pou enjoy. Nan pa rapò espas ou, bon bagay. Se master bedroom nan. Gen anpil plas pou kreyòl la ye. And then, ou gen twalèt la pa isi, ak yon ti closet osi la ki disponib pou ou. Nou vle fè yon ti pawòl anvan nou fèmen episode la nèt, nou vle fè yon ti pawòl avèk Orsino. E ankò Orsino, m remèsye w ke ou gen yon chans pou montre nou bèl pwojè, bèl travay ke w ap lanse la. E jan m ta eseye konprann, paske li pa gen anyen ki fasil Ayiti, kòman yon moun wè yon bagay konsa, yo pa janm apresye travay ki ale ladan l. Men, mwen menm, m ka apresye l paske m konnen m la nan peyi a, men m gen yon kèlke bout sensye m tou, pou mete yon ti mi sou plas la, lide, yon ti pwojè, m ap eseye konprann je ba yo, a fini ak yon pwosès Ayiti a. Gen moun ki petèt ap ba w presyon pou plizyè de rezon, ou konprann, so, pa rapò tout difikilte sa yo, e, men ou toujou deside pou retounen pou fè travay nan peyi w. Ban m yon ti ide, kisa, kote ou jwenn enèji a, ki rezon de fonksyon ki fè w deside chak jou pou leve, pou lit kont tout difikilte sa yo? Bon, youn nan sous denèji m se dabò Jezi Kris, ki se Bondye mwen, ki se mèt mwen, se li menm ki gide mwen. E answit, m raple m te Sendomeng, epi m t ap konstwi yon pwojè, yon edifis de prèske de 10 nivo. Epi Dominiken an te ban m responsab tout pwojè a. Epi lè m vin fini, li di m, Kèt, poukisa w pa rete avè m isi? M di, non, sa m fè la a, m pral fè l nan peyi m. E m ap fè l trè byen. E jodi a, se sa, chak lè m wè yon kliyan, plis ke 62 pwojè, chak kliyan ki vin kote m, yo di m, Maliver, nou satisfè, sa ban m plis motivasyon. Se pa kòb, paske m travay avèk kè m, m travay avèk nanm mwen, m travay avèk lespri m, men m pa travay kòmsi kòb pou m fè anpil kòb. Men m travay pou m ka chanje imaj Ayiti. Se sa ki sous motivasyon. Bon, sa vle di nou gen menm misyon an. Nou gen menm misyon an. Bon bagay. Chanje Ayiti. Yes. Kounye a la, jan ou te di anvan, nou fè menm 62 kay, 2 pwojè Ayiti deja. E nan 5 an ankò, kote ou ka imajine w, kote ou vle e kanpay ou e Ingo Sera, kote ou Donk, objektif mwen nan 25 an, fò n ap bati le futur. Sa vle di ke nan 25 an, n ap youn nan meyè konpayi k ap nan peyi a. E m panse n ap yon gran referans pou tout moun. Ban m detay sou teren, sou kay la, istwa l, poukisa se la yo deside pou fè, tout, nenpòt bagay ou ka vle di. Bon, la se yon rezidans de 250 mèt kare de konstriksyon ki fèt an wotè. Ok, la tèren an li plis ke 2000 mèt kare. Donk, nou gen yon lakou de 20, 40 mèt kare. Nou gen yon parking ki fèt sou 30 mèt kare. Donk, m panse ke la gen 2 chanm. 2 chanm nan basement lan, epi gen yon chanm prensipal nan nivo 1 an. Wi, wi. E se tou. Wi, wi. Sa vrèman enteresan akò stil la. Se yon stil minimalis, trè senp, modèn. Se stil mwen, se stil sa ke mwen. Kote yo ka jwenn ou? Bon, biwo m pa twò lwen, nan 75 an. Wi, wi. Donk, nenpòt, m ka kite yon nimewo, 509 48 90 91. Vwala, nou ap kite l anba pou nou ka kontakte w. Egzakteman. Si w gen website, ou gen Egzakteman. Wi, m sou Instagram, sou Facebook, tout sa, nou mete tout sa anba. M gen email mwen, donk, tout bagay, donk n ap ka kontakte m. So, m panse m vrèman aprann anpil bagay sou kisa ki posib Ayiti. M aprann anpil bagay ki, donk, kou l vin sou konstriksyon, e ou vle travay avèk les meilleurs constructeurs haïtiens nan peyi a, e ban m di w, mesye a kanpe devan w la, pa pè kontakte l. Anfen, nou menm la ki ap gade, si nou apresye sa nou ap fè la, sa nou ap eseye mete sou pye nan Si Janti an kreyòl la, on pwogram sou YouTube, sou tout, sou Facebook, si w ka menm pataje l sou WhatsApp la, sou WhatsApp la tou. Abone, subscribe, follow, ok, swiv nou, pataje video sa yo, like li, kite yon comment, paske akò nou bezwen imaj sa yo, paske m ka di w tout lòt peyi, menm lè gen difikilte, epi difikilte yo vrèman, m ka di w, yo egziste nan peyi sa, klè, men tou, nou toujou ka moutre nan tout epòk kisa bèl ki nan lòt peyi yo, e tou nou gen bagay ki bèl la, fò nou gen responsablite kòm Ayisyen pou osi mete sa deyò tou. Dakò? So, until next time, enstriksyon an isit se, we'll be back at it again. Nou ap retounen ankò, a bientôt. Yes.